Repiblik Dayiti. Komisyon an mande pou nou retounen l. Se fini. Se fini. Komisyon an mande pou nou retounen l. Se fini. Se fini. Bon, Se fini. L'Assemblée. Ce n'est pas l'Assemblée. SG, apportez pour moi les règlements. Apportez pour moi les règlements. Sa misye fè la, mesye? La commission n'est pas l'Assemblée, collègue. Sa, gade. Sa. Bravo Lwès, bravo Lwès. Bravo Lwès. Il est du Nord-Ouest, comment ? Il est de l'Ouest. Il est de l'Ouest. Il est de l'Ouest. Bravo Lwès. Bravo Lwès. Bravo Lwès. Bravo Lwès. Mwen la jodi a, pa gen dezòd k ap fèt isit la. Gade, gade, wè kote m ye la, nenpòt sa n ap fè la jodi a l ap kanpe. Pa gen dezòd sa ankò isit la nan Sena a. Al remèt sa k nan men nou an. Senatè Cheramy. Prezidan, relax wi. Senatè Cheramy. Senatè Cheramy, lè ou nan asanble. Yo anonse siklòn, nou menm nou anonse pou n fè youn aswè a. Se sa. Fòk nou wont, mesye. Nou pa ka chita pou n ranje kò nou pou n vin piye peyi a la. Palman an pou kont pa l gen 7 milya. Pa gen youn nan nou ki retire yon goud ladan. Senatè Cheramy, prenez siège. Mesye poze wi. Sénateur Cheramy, regagnez votre place, s'il vous plaît. Le sénateur. Et je lis les règlements. Prezidan, Et je vais m'adresser à l'Assemblée. Prezidan, ou mèt pran sanksyon kont mwen, pa gen pwoblèm. Men mwen menm m ap defann sa m gen pou m defann. Nou pa ka ranje kò nou, nou jere tèt nou. Epi se sou do sa k pi fèb yo la nou vin ranje kò nou pou n vote jodi a. Vòt sa p ap fèt. E pa sa, e pa sa non, e pa sa vin retire m la kote m ye a. Voilà. Président. Les sénateurs. Le sénateur. Place président. Les sénateurs sont astreints à l'obligation de respecter la dignité de l'institution, tant dans ses locaux qu'à l'extérieur. Constitue. Ane dènyè w sot pou te ou kite peyi piye peyi ane dènyè la. Ane dènyè w sot piye peyi a. Si n ap vote, vote rapò k pa siyen an. Lè sa sosyete a siyen. Senatè Cheramy, n ap di senatè Cheramy. Prezidan, m poko fin chire e mwen menm m ap fè sa moun ki te vote m yo mande m fè. Yo di jodi an kou sa pa dwe pase e m ap kanpe la l p ap pase. E m minm sou sa m di a. Ane dènyè nou sot piye peyi a la. Le fait, Bay peyi a yon chans. Le fait par un sénateur, sénateur Cheramy, le fait par un sénateur de perturber délibérément une séance plénière constitue une atteinte à la dignité du corps. Et en ce sens, wi, mwen mande koupe son mwen. Mwen mande koupe son. Mwen mande koupe son e senatè Cheramy, antanke biwo, ou konstitye yon atent e gen de sanksyon ki prevwa pou sa. E m ap pran l antanke prezidan, wi, m ap pran l. Paske jodi a, jodi a, konpòtman w pa yon bon konpòtman. Mwen mande w, si w se yon senatè, fò w konnen règ minimòm lan, yon senatè dwe soumèt a lwa majorite a. Si gon majorite, Senatè Cheramy, Senatè Cheramy, Kòman ou te fè met Privè? Ak kisa? Senatè Cheramy, Ane dènyè nou sot piye peyi a la. Senatè Cheramy, gen yon fason pou moun k ap gade w yo, yo wè l. Lè w t ap vote Privè, e pa majorite w te gen pou te vote l? Ou te gen CRN nan men w, CRS, ou t ap piye peyi a, kounye a w ap vin ranse. Enben, e pa la nou te ye nou menm. Nou pa t nan Sena. E m ap di tout senatè pa pran nan pwovokasyon, piske tout senatè yo ki minimòm ki t al nan eleksyon, yo konnen ke gon asanble ki la. E pa respè pou asanble a, chak senatè ap fè deba. E aprè deba, fò l rive. Senatè Cheramy. A few moments later. M nève! M santi m nève! M nève! M santi m nève! M nève! M santi m nève! La République d'Haïti. Komisyon an mande pou n retounen l. Se fini. Se fini. Komisyon an mande pou nou retounen l. Se fini. Se fini. Bon, Se fini. L'Assemblée. Ce n'est pas l'Assemblée. SG, apportez pour moi les règlements. La. Apportez pour moi les règlements. Sa misye fè la, mesye? La commission n'est pas l'Assemblée, collègue. Sa, gade. Sa. Bravo Lwès, bravo Lwès. Bravo Lwès. Il est du Nord-Ouest, comment? Il est de l'Ouest. Il est de l'Ouest. Il est de l'Ouest. Bravo Lwès. Bravo Lwès. Bravo Lwès. Bravo Lwès. Mwen la jodi an, pa gen dezòd k ap fèt isit la. Gade, gade, wè kote m ye la, nenpòt sa n ap fè la jodi a l ap kanpe. Pa gen dezòd sa ankò isit la nan Sena a. Al remèt sa k nan men nou an. Senatè Cheramy. Prezidan, relax wi. Senatè Cheramy. Senatè Cheramy, lè ou nan asanble. Yo anonse siklòn, nou menm nou anonse pou n fè youn aswè a. Mwen menm, mwen menm, mwen menm mwen prè pou fè siklòn la yo avè nou. De perturber délibérément une séance plénière. Déjà, il y a la force toute menace l'attaque au à mort, la menace. C'est ça. Fòk nou wont, mesye. Nou pa ka chita pou n ranje kò nou pou n vin piye peyi a la. Palman an pou kont pa l gen 7 milya. Pa gen youn nan nou ki retire yon goud ladan. Senatè Cheramy, prenez siège. Mesye poze wi. Sénateur Cheramy, regagnez votre place, s'il vous plaît. Le sénateur. Et je lis les règlements. Prezidan, Et je vais m'adresser à l'Assemblée. Prezidan, ou mèt pran sanksyon kont mwen, pa gen pwoblèm. Men mwen menm, m ap defann sa m gen pou m defann. Nou pa ka ranje kò nou, nou jere tèt nou. Epi se sou do sa k pi fèb yo la, nou vin ranje kò nou pou n vote jodi a. Fòk sa p ap fèt. E pa sa, e pa sa non, e pa sa vin retire m la kote m ye a. Voilà. Président. Les sénateurs. Le sénateur. Place président. Les sénateurs sont astreints à l'obligation de respecter la dignité de l'institution, tant dans ses locaux qu'à l'extérieur. Constitue. Ane dènyè, ou te ki te peyi, piye peyi ane dènyè la. Ane dènyè, ou sot piye peyi a. Si n ap vote, vote rapò k pa siyen an. Lè sa sosyete a siyen. Senatè Cheramy, n ap di senatè Cheramy. Prezidan, m poko fin chire e mwen menm m ap fè sa moun ki te vote m yo mande m fè. Yo di jodi an kou sa pa dwe pase e m ap kanpe la l pap pase. E m mi sou sa m di a. Ane. dènyè nou sot piye peyi a la. Le fait, Bay peyi a yon chans. Le fait par un sénateur, sénateur Cheramy, le fait par un sénateur de perturber délibérément une séance plénière constitue une atteinte, une atteinte à la dignité du corps. Et en ce sens, wi, mwen mande koupe son mwen. Mwen mande koupe son. Mwen mande koupe son e senatè Cheramy, antanke biwo, ou konstitiye yon atent e gen de sanksyon ki prevwa pou sa. E m ap pran l antanke prezidan, wi, m ap pran l. Paske jodi a, jodi a, konpòteman w, konpòteman w pa yon bon konpòteman. Mwen mande w, si w se yon senatè, fò w konnen règ minimòm lan, yon senatè dwe soumèt a lwa majorite a. Si gen yon majorite, Senatè Cheramy. Senatè Cheramy. Kòman ou te fè met Privè? Ak kisa? Senatè Cheramy. Ane dènyè nou sot piye peyi a la. Senatè Cheramy, gen yon fason pou moun k ap gade w yo, yo wè l. Lè w t ap vote Privè, e pa majorite w te gen te vote l? Ou te gen CNE nan men w, CAS, ou t ap piye peyi a, kounye a w ap vin ranse. Ebyen, e pa la nou te ye nou menm, nou pa t nan Sena. E m ap di tout senatè pa pran nan pwovokasyon, piske tout senatè yo ki minimòm ki t al nan eleksyon, yo konnen ke gon asanble ki la. E pa respè pou asanble a, chak senatè ap fè deba. E aprè deba, fò l rive. Senatè Cheramy. A few moments later. M nève! M santi m nève! M nève! M santi m nève! M nève! M santi m nève!